Mezanmi, aprè gwo frap ke Alex te fin pran nan men FH, ebyen bagay sa te vin fè misye pè anpil. Men misye pa t wè lòt bagay pou l fè, se te al refijye tèt li anba yon touf raje, kote l panse ke FH pa t ap ka wè l menm si l t ap pase la. Ebyen, vin jwenn bòs li ki se Prepre ki t ap chèche misye, ebyen vin tonbe sou misye anba raje a. Ebyen tout sa Prepre fè misye pou misye akonpanye li, misye di non. Se mwen ki t ap pran kou sa yo, se pa ou menm, ou pa konn doulè kou sa yo. Ebyen, Prepre menm rive trete misye de lach, misye di sa pa fè anyen, se mwen ki t ap pran kou a, se mwen ki konn sa m te pran. Ebyen, Prepre fini pa kite misye, li al fè wout li pou kont li. La, gen yon bagay ki dwòl ki fèk pase. Ebyen, kisa l ye? Pa konn kote w di jwenn ansanm avèk yon kokayin, ebyen misye gen bagay nan men l pou l fè lajan. Ebyen, pandan misye te sou wout la konsa, li te kwaze ansanm avèk Keke. Nou konn Keke toujou sou aksyon. Lè Keke vini pou l frape misye, misye di m pa vin sou bif. Okontrè, se yon pwopozisyon m vin fè w. Ebyen, misye esplike Keke kisa bagay la ye. Li fè misye konnen ke l gon dil ki cho la. Ke depi yo pase li, Keke ap jwenn pousantaj pa li. Ebyen, lè Keke tande istwa dil la, ebyen misye kalme li. Ebyen, bagay la pral bèl pou misye, misye kontan. Men ti pwoblèm ki gen ladan l, si Keke se nan bò limyè, e Keke se nan bò ladwati, kòman fè, se yon nèg ou nan ladwati, ou chwazi wout dil dwòg? Dil dwòg se menm bagay ak tout lòt sa yon gwoup gang te ka fè. Paske lè yon moun achte dwòg sa, li ka fè l fè ovèdoz, ebyen l ka rive mouri. Si Keke ap konbat fènwa, ebyen moun k ap pran dwòg yo nan fènwa. Moun k ap vann dwòg yo nan fènwa. Paske dwòg la, lè moun nan pran li, li dekontwole l, moun sa ka al touye moun. Se menm dwòg sa ki fè menm moun Keke ap konbat yo kenbe zam nan men yo ap touye moun san yo pa reflechi. Kòman yon nèg ki fè ap goumen kont gang fè chwazi asepte pou l fè pase dwòg? Èske si BM ki se zanmi l ta tonbe sou bagay sa, èske l ap rive arete Keke? Èske l p ap mete amitye a sou kote pou l jere misye, pou l fè misye kite delenkan? Paske sa se mouvman delenkan li ye. Sa si misye pa t ap aji etanke yon delenkan, li pa t ap aksepte avèk dil sa. Oswa si l ta aksepte, se yon fason pou l ta pyeje Roody pou l ta fè BM arete l. Men, m pa ret kwè se sa misye ap fè. E sa k di a tou, si Dragon an ta tonbe sou bagay sa, èske l p ap pran pouvwa nan men Keke pou Keke tounen blanch nan lari a ankò? Paske misye ap fè move wout la, se chwazi al antre nan zafè dwòg. Jan nou ka wè la la, n ap gade kote Donaldo jwenn ansanm avèk FH. Ebyen, Donaldo konnen se piyay, se kòm alòdinè. Ebyen, misye kouri pou l atake FH. Lè misye eseye, anyen pa mache. Eseye, anyen pa mache. Se kòmsi se te dlo misye te voye sou FH. Ebyen, FH fini pa nève, li kòmanse frape misye. Ebyen, aprè yon bon kout tan lè l frape misye, li deside li lòk misye la, li di w p ap janm anmède kò ankò. Li met misye poze la epi l ale fè wout li paske misye pa vo anyen ankò, misye pa kapab fè anyen kont li, li pa pral pèdi tan l ansanm avèk Donaldo. Mezanmi, Roody debake nan move lè a. Misye debake nan moman kote Prepre nan pwoblèm. Epi se lè a misye vin dèyè pouvwa li menm. Paske misye santi kapab disparèt sèlman pa sifi, e pa pran nan bal sèlman pa sifi, fòk li ka frape nèg tou lè nèg atake li. Ebyen Prepre di misye kote timoun nan, dayè ou vini nan move lè, mwen an danje. E misye fè konprann ke l konn kot timoun nan ye, l pral bay li a nenpòt moman. Prepre di misye pa gen bagay konsa pyès, si m ba w pouvwa a konsa, ebyen aprè sa, se nan laj k ap sòti, w ap mouri aprè. Ebyen, pandan Prepre ap pale a misye, Prepre santi FH ka vini, ebyen li di misye ou bèdè lage pye w, paske si w rete la si a nèg mannafè a vin jwenn w la, l pap bon pou ou. Ebyen misye fè tèt di, misye di m pap fè yon pa kita yon pa nago. Ebyen se konsa FH debake, men Prepre ki entèlijan l gentan fè misye rete rèd paske l konnen depi misye pat annafè oparavan avèk FH, ebyen FH pap fè l anyen. Ebyen jan l te reflechi a, se tout bon konsa sa pase. Ebyen FH maltrete Prepre byen maltrete, ebyen lè Prepre wè l pa kapab ankò, ebyen misye pa fè ni de ni twa, misye lage pye l. Men tout lage pye a se te yon taktik pou l t al prepare yon lòt kou. Ebyen, malerezman, ti kou misye prepare a pa mache. N ap gade kote misye vini al atake FH nan do etan k yon gwo lach avèk yon bout baton. Ebyen, bagay la pa byen pase pou misye. Ebyen, kisa nou panse ki pral pase nan pwochèn epizòd la? Èske FH ap tou fini ansanm avèk misye la pou la? Paske jan bagay la pase la, Roody gentan tante lage pye li. Èske kounye a Roody ap annafè avèk FH kounye a? Èske lè FH vin avèk Roody nan lari a, Roody p ap mele? Ebyen, jan n ap gade a la, Fòs ki sou FH la tèlman fò, li jete Prepre byen lwen. Ebyen, FH pral met nan bòl Prepre. Ou menm ki ta renmen konnen kisa k pral pase nan pwochèn epizòd la, ebyen se ret branche pou pa rate anyen. Si w te abòne deja, n ap di w mèsi. Ou menm ki potko abòne, pwofite abòne ansanm avèk chanèl la. Se gratis, se pa lajan w ap depanse menm si w tande mo abòne a. Pa bliye like videyo yo, pataje yo. Kanta mwen, n ap wè nan yon lòt videyo.